Bèl ti videyo sa yo, se ba yo pou m voye l, pou yo bat laponyèt, pou yo ka travay plis. Yo dèyè yon tchòk, y ap travay, bat ti laponyèt lè yo fè yon skal nan tchòk la, pou yo ka gen plis fòs pou yo vin voye kado sou mwen. Kòman m fè pral efase l nan telefòn mwen? Ou t ap ri m anpil. Ou t ap ri m anpil. Moun k ap di pou efase videyo a, kòman m pral fè efase l la la? Nou menm nou bon, n ap di efase l piblik, an prive n ap pataje l. Ou wè jan nou ipokrit? Ayisyen pou nou ta ye. Gen anpil moun la k ap mete post, efase videyo a depi nou resevwa l, joure moun k ap voye l pou nou. Y ap pibliye l an prive. Piblikman y ap montre atis sa yo kanpe avè l wi. Mezanmi nou ipokrit anpil ayisyen. Si m wè nou ka fè jan de pòs sa yo, yon bèl bouboun konsa byen kanpe, timoun nan ap bay ti tèt li dwèt l ap woule ti tete l, bèl ti bagay, ti bouboun nan byen gra, gen vyann nan bouboun nan. Pou nou chita n ap pale konsa de yon bèl bouboun konsa. Nou mechan anpil hein. Nou mechan anpil. Mwen menm ti videyo a depi se pitit gason m yo k la voye ti flè mwen, voye ti kado pou mwen, m ap ban nou ti videyo nou pou nou enjoy tèt nou. Se manman nou m ye, s on masisi m ye, m pa ka ouvè bouboun mwen ban nou, bouboun pa m plase pa dèyè. Se bouboun de tranch nou bezwen k plase devan pou nou wè nen krèk. Mwen m pa gen nen krèk, s on tou m genyen. M pa gen klitoris, m pa gen matris. Sa vle di se sèl sa m ka fè pou nou, m ap voye ti videyo a pou nou, pou nou regle zafè nou. Toujou voye ti kado sou manman nou, toujou voye kado sou granmoun nan, s on vye granmoun mwen ye, plen m a ti kado mwen. Lè m jwenn bouboun yo, m ap voye pou nou. M jwenn bouboun Bedjine, m ap voye l. M jwenn bouboun Florence, m ap voye l ban nou. M jwenn bouboun Blondie, m ap voye l ban nou. M jwenn bouboun, ban m non atis, m tonbe site non. M jwenn bouboun Patricia Latour, m ap voye l ban nou. Mwen jwenn bouboun Vanessa Désir, m ap voye l pou nou. Whatever bouboun mwen jwenn nan, m ap voye l pou nou. Rihanna, Beyoncé, m ap voye l pou nou. Ou konprann? M ap voye l ban nou paske se sèl sa m ka fè pou nou. Mwen m pa ka fè foto bouboun pa m voye ban nou. Bouboun pa m, li pa nan patiraj nou. Ou konprann? Toujou voye ti kado pou mwen, Nata, non, bouboun Natacha, mezanmi, sa m pap ka voye l bay pitit mwen yo. Oh! Mezanmi oh, nou mechan anpil. Pitit mwen yo, se yon pil ti jènjan yo ye wi. Yon pil jènjan yo ye wi. Gad w ap gad swaga anba live la la. Famos, Mistè Konpa. M ta pran bouboun Natacha voye bay timoun yo. Ala de chawony. Nou frekan anpil mezanmi. Gad jan nou frekan. Pa ranse nou a pitit mwen yo tande. Vant Natacha kouvri bouboun yo. Kòman timoun yo pral fè wè bouboun sa la? Tankou lè w ap gad pa Tifa a, pa Tifa a wè, pa Tifa a gon lòt sansasyon. Kote bouboun Tifa, m te voye l bay youn nan pitit gason m yo wi. Kote bouboun Tifa ye la? Men oh, sa e kote Tifa ap pran wi, ban m desann volim nan. Waw! Waw! Oh my God! Gad sa y ap fè Tifa. Waw! Waw! Jesus Christ! Mezanmi. Wi, ou wè ti Tafa gen, men gen ti mak nan po l wi, yo sanble yo te konn bat li lontan. Gen ti mak nan po li. Men yo di manzè son manbo, li sipoze manje moun nan k fè sa. Waw, men kote, oh, oh. Tifa ap koule pwent tete l, li foure dwèt sa anndan l. An 4 4 2. Men kote l ap woule nen krèk la. Men sa m di nou an timoun. Ou wè, manzè woule nen krèk la, ou wè l ouvè l. Li ouvè l timoun a 2 dwèt sa yo. A 2 dwèt sa, manzè ouvè. Oh, m pa ka itilize 2 dwèt sa non. Kòman yo fè? 2 dwèt sa yo manzè itilize. W ap wè manzè retire men l, bouboun nan fèmen. Kòman fè pa Djoulie a pa konsa? Waw. Waw, bouboun nan gen vyann, waw. Waw. El raze ti pwèl li, ou wè ti pwèl yo ap grandi tou piti. Waw. Ti pa gon bèl ti kò wi. Tafa. Zen anpil. Ti bit la gen konyen sou li wi. Waw. Si m te gason, gad bagay mwen tap fè sou videyo sa. Malerezman m pa gason. Gad bagay m tap remèt sou videyo sa. Bèl ti bouboun vyolè, ti bouboun, sa yon ti bouboun peyi wi. Yes. Kòman? Sa yon ti bouboun peyi. Ou wè ti bouboun nan pa devègonde, depi tout ti bouboun nan, ou wè kò bouboun nan strong, li pa blayi, li pa lage kò l. Kò figi bouboun nan pa, ann wè lè w al nan mache, Mango k kòmanse pouri ki ti kò yo lage. Non, w ap wè ti bouboun sa fèm. Yon ti bouboun peyi. Li pa bouboun blanch non. Bouboun poul blanch yo non. Ti bouboun peyi. Menm ke m pa konn bouboun, men lè m wè bon bouboun nan, m ap gentan konnen. Menm ke m pa nan bouboun. Men lè m wè yon bouboun, m ap gentan wè sa se yon ti bouboun kò lage, a yon ti bouboun ti kò kenbe. Ou konprann? Ti kò serant serant. Yes. W ap wè menm men l ap pase nan bouboun nan. Chak lè l pase men l, li ouvè anndan, anndan. Anndan, kòman bagay sa rele? Anndan fòlman bouboun nan, kou l retire men l epi tou wè l refèmen ankò. Ou konprann? Sa vle di bouboun sa, se yon bouboun ki pa tèlman use. Bouboun nan ka tifi toujou wi. Mezanmi, men yo met bouboun tifi a deyò, pandansetan bouboun nan tifi wi. Gad yon chawony. Mezanmi, lè w gad bouboun nan vrèman vre, l pase dwèt li nan bouboun nan. Ou wè bouboun nan fè yon ti ouvè paske l pase men l, men an, fò ta di, w ap pase, ou konprann? Li ouvè. Kou manzè retire men l, bouboun nan refèmen.